Medam, Mesye, bonjou. Welcome to the briefing, an analysis of current events from a Christian worldview. My name is Amler. Kòm nou tout konnen deja, se pa yon sekrè pou pèsòn ke aprè plizyè semèn eleksyon isit nan peyi Etazini te rive fèt e ki te mete anfas Donald J. Trump avèk Kamala Harris, enben Donald J. Trump te genyen eleksyon sa la, jan blan di an, in a landslide. An grann manchèt, misye eli prezidan Dèzetazini Damerik. Mentnan, nou te pwomèt ou ke n ap fè yon survol sou diskou de konsesyon ke Kamala Harris te fè an, byen ke sa vini an pti pe ta, nou eskize nou pou sa. Men, kanmenm, nou twouve ke gen de bagay ki trè enteresan ke Kamala Harris te fè, oubyen te soulinye, ke nou menm, nan current events, nou ta dwe fè yon gade kisa l te ye egzakteman. Anvan menm ke nou rantre nan lòt dosye trè trè enpòtan ki gen rapò a kesyon gè k ap fèt la a antre Larisi, bon, ann di yon gè fwad plito, e Loksidan. Donk, guys, nan diskou de konsesyon sa a, si w ta vle raple w, Kamala Harris raple nou sa k rele tradisyon demokratik la, kote ke li rekonèt ke l pèdi, e pa la swit li rele prezidan ki eli an, moun ki genyen an, li rele Donald J. Trump pou l felisite l. Se sa ki tradisyon demokratik la. Tradisyon demokratik la vle ke moun ki pèdi an toujou rele moun ki genyen an pou felisite l e rekonèt tò l, e rekonèt ke l pèdi. E petèt se sa ke yo repwoche Donald J. Trump an 2020, lòske misye te pèdi eleksyon, ou sonje, e ke li pa t swiv tradisyon demokratik sa. Bon, sa se de listwa. Ann avanse. Nan diskou de konsesyon sa, Kamala Harris pral fè yon lòt bagay, kote li pral raple patizan, sipòtè, kòlèg de travay, eksetera, tout moun ki te involve nan eleksyon d'une manière ou d'une autre, pou l raple yo ke se vrè ke l pèdi eleksyon an, men li pa pèdi batay, li p ap met bese lè bra devan batay ideyolojik ke l ap pouswiv la. Sa vle di bagay ke l sipòte yo, bagay ke l kwè nan yo a, li p ap kite yo tonbe, okontrè, l ap rasanble fòs li pou l toujou batay kont pou bagay sa yo, m ta ka di rive fè siksè. Brèf, Kamala Harris tou raple nou tou ke, brèf, si kounye a la nou ta vle chache egzakteman de kisa l ap pale, ebyen bon, pa gen, ou pa bezwen chache midi a 14 è pou konprann ke ajenda ke l t ap pouse nan eleksyon an, nan kanpay elektoral la, ebyen ajenda sa yo se yo menm ki toujou motive l, si w vle, nan karyè politik li. Mentnan, ou konn ki prensipal ajenda yo deja, ou konnen li pouse anpil kesyon mesye dam LGBTQ yo, li pouse sa anpil, li pouse anpil kesyon abortion nan tou, li pouse sa anpil, li pouse kesyon open borders la anpil tou, eksetera. E mentnan, anpil moun ap poze kesyon, paske jiska prezan m ap pale avè w la, la gen de demokrat, mwen m swiv yo sou YouTube la, gen de demokrat ki poko janm, m ta ka di, dakò oubyen konsede ke Donald J. Trump genyen batay sa, ke l genyen eleksyon sa. E toujou gon eskiz, toujou gon bouch long, toujou gon panse poukisa e poutèt sa, eksetera, poukisa se Donald. Well, ann dakò ke, e tout moun dakò ke misye genyen eleksyon an. Mentnan, si w ta vle m kòmante sou sa, pou m di w poukisa, oubyen kisa viktwa Donald J. Trump lan sinifye menm? Ebyen, viktwa Donald J. Trump lan, medam, mesye, nan eleksyon sa sot pase a la, pou mwen menm, se yon viktwa sou tout ideyoloji gochis, liberal, pòsmodèn k ap pouse depi nan lèzane 60. Yon viktwa sou ideyoloji feminis lan, feminis lan k ap pouse depi nan lèzane 60, e ke moun yo te panse, oubyen lè ultralibero yo te panse ke, well, sosyete a te deja fòje, m ta di, nan benefis yo, ke moun pa t ap rekonèt, si w vle, lin dwat la ankò, yo pa t ap rekonèt valè tradisyonèl yo ankò, bagay sa yo depase, jan yo renmen di an, it's 2024, bagay sa yo se bagay ansyen, yo panse moun pa t ap retounen a valè relijyez yo ankò, yo panse an pakèt bagay. Men, viktwa Trump lan vin retire ilizyon sa nan tèt yo pou vin mete yo an plas, pou vin fè yo konnen, well, gon pakèt moun ki toujou kwè nan valè tradisyonèl, gon pakèt moun ki toujou kwè nan relijyon, gon. pakèt moun ki toujou kwè nan patriyotizm, e gon pakèt moun ki toujou vle fè sakrifis pou bagay sa yo, e youn nan fason yo moutre sa, se vote yon moun ki ap pwomouvwa valè sa yo. Donk, viktwa Trump lan, medam, mesye, ou menm ki swiv epizòd sa depi, I mean, podcast sa depi o kòmansman, ou konnen nou pale w anpil de kisa ki rele postmodènism, ki se yon world view oubyen yon vision du monde, si w vle, ki detache l de vision du monde, pa egzanp, de christianisme. Postmodènism, se, si w vle, antanke yon vision du monde, li pa dakò oubyen li bay tèt li pou objektif pou li mete atè oubyen pou l detwi tout sa k rele dògm nan sosyete oubyen tout sa k ta ka rele valè absoli, tout sa k rele verite absoli nan sosyete. Si w ap pale avèk yon pòsmodèn, ou mande l kisa sa vle di verite, enben li p ap janm di w yon definisyon m te ka di w ki objektiv. L ap toujou voye w nan yon bagay konsa pou l di w, a, verite sa depan. Sa depan de sikonstans, sa depan de sitiyasyon, sa depan, eksetera. Men pa sèlman verite, se prèske tout, m ta di, moralite a dan lansanb, oubyen tout valè tradisyonèl yo, sa w kwè nan yo kòm byen e mal, vwala, enben, pòsmodèn nan pral di w pa gen byen, pa gen mal, sa depan de kiyès ki fè l, oubyen sa depan de ki sikonstans, eksetera. Men, nou konnen bon sans nan lavi moutre nou bagay sa yo se de rikan ke yo ye, se de blag k ap bay. Nou konnen trè byen, menm nèg k ap di w verite a li relativ lan, pa mande Bondye ou, m ta di, antre lakay li a minwi, a minwi, pa mande Bondye ou ofanse l yon fason ke l pa t atann, an nou di w bay moun sa yon kalòt, monchè, w ap reyalize ke sa misye ap di w lan, l ap demanti l kareman, paske pou li menm, ou pa t dwe ba l kalòt la, ou pa gen dwa pou ba l kalòt la. Mentnan, si w ta pran l nan menm pwòp lojik li pou di, monchè, m panse verite pou mwen, m panse byen pou mwen, se pou m ba w yon kalòt. M pa panse sa yon mal, ou ka teste konsa, m pa voye w al fè sa tou. Men m ap just ba w egzanp lan, l ap toujou di w, non, monchè, ou pa t dwe leve men sou mwen. Sa vle di ke kèlkepa, menm si moun nan ap di w byen, mal pa egziste, oubyen verite e mansonj pa egziste, sa depan, sa depan, manti, osi lontan li poko teste, li poko pran yon tès nan sa l di a, e se blag l ap ba w, se manti l ap fè sou tèt li, li pa konprann sa l ap di a. Brèf, pou nou retounen nan viktwa Trump lan, medam, mesye, se yon viktwa, nou ta di sou tout fòs ideyolojik sa yo, se yon viktwa sou tout fòs feminizm lan. Ou konnen trè byen, o depa, sa k rele the first wave, second wave and third wave of feminism, kote dabò li te bay tèt li pou misyon, si w vle, pou legalite dè fanm, pou legalite de janr, men pa la swit nou pral wè klèman ke feminizm lan, viktwa l ap, bagay l ap pouse an, se pa yon kesyon egalite vre, men se yon kesyon de ranplasman tou bònman, ranplase fanm pa, ranplase gason pa fanm. Oubyen ranvèse sa k rele patriyachi an pou mete matriyachi an plas. Mentnan, viktwa Trump lan tou, li sinifye yon viktwa sou sa ki rele politik idantite, politik DEI. Nou defini tèm sa yo pou ou deja depi nan podcast anteryè yo. Nou moutre w ke pati demokrat la ki bokou pli prè yon vizyon iltraliberal, li trè trè opoze a pati a vizyon repibliken an. Pati demokrat la kwè nan sa k rele divèsite. E divèsite pa toujou vle di, medam, mesye, konpetans. Divèsite pa toujou vle di bòn mach enstitisyon an. Nou ekri yon atik sou sa, si ou konprann anglè oubyen ou metrize anglè, n ap mete l nan ba nan podcast sa, w ap wè nan deskripsyon an, w a li l, kesyon divèsite a, kòman, ki apwòch ki vrèman ki fè sans, ki ekilibre nan sans sa. De mèm osi, n ap tou envite w pou w vizite Amazon Store ke nou genyen, w ap wè l nan deskripsyon an, kèlkeswa sa w bezwen. Si w ta wè n pa gen yon bagay sou store a, fè n konnen sa, epi n ap mete l pou ou sou store a pou w kapab achte l dirèkteman nan recommendation ke nou fè a ou menm sou Amazon. Ou p ap peye anplis pou sa, se menm pri w ap toujou peye Amazon. Donk sèlman, e w ap pran l nan store pa nou an. Brèf, pou nou retounen, medam, mesye, a kesyon idantite a, e nou vin wè ke demokrat toujou ouvè sou politik idantitè, politik ki vle kwè e ke kèlkeswa sa k ap fèt, kèlkeswa yon gouvènman k ap monte, kèlkeswa yon antrepriz, kèlkeswa sa l ye a, li dwe gen yon varyete, si w vle, de Moun de divè background, varyete de nwa, blan, azyatik, eksetera, e kounye a yo monte, yo antre ladan l nan avèk kesyon LGBTQ an, fò gen moun sa yo tou nan kèlkeswa antrepriz, kèlkeswa gouvènman k ap monte. Ce n'est pas une mauvaise chose. Ce n'est pas une mauvaise chose paske a la baz sa ta ka pèmèt enklizyon sosyete a, sa ta ka pèmèt ke konvèsasyon an fèt pi byen, sa ta va pèmèt tou konpreyansyon an fèt li etabli pi byen. Se pa yon movèz choz an swa. Sof ke tout bòn choz kapab byeze o depa pa dè zespri mal entansyone. Paske lòske demokrat la fè sa, se pa nan tèt li vre li vle yon enklizyon pou l wè konpetans a la baz. Paske o final, si m malad oubyen si ou malad, ou pral fè yon operasyon pa egzanp, ou p ap dakò pa egzanp paske yon moun se yon moun nwa ke l ye menm jan avè w, pou di ba l bistouri an pou l fè operasyon an sou ou, just because paske l nwa. Ou wè sa pa fè okenn sans, nèspa? Premye bagay w ap chèche lè w malad, e se sa de repibliken an toujou ap mete devan demokrat la pou fè l konprann, ey, w ap pale de divèsite, men atansyon se konpetans lan dabò. Paske premye bagay lè w malad ou pral fè operasyon an, w ap make sure ke moun ki devan w lan, ki gen bistouri nan men l lan, se yon moun ki konnen sa l ap fè, se yon moun ki te etidye vrèman. Ce n'est pas un usurpateur. Se pa kèlken ki vyen, e, vwaye, e, avèk tout enstriman mediko yo, eksetera, pou vin fè operasyon. Just because li nwa ke m dwe aksepte sa, m bat bravo. Oh, gade yon doktè nwa k ap fè operasyon pou mwen. Well, èske l te etidye? Well, èske l gen konpetans? Well, èske l gen praktis nan sa l ap fè a? Donk, jeneralman, sa demokrat la fè nan kesyon idantite sa, as long ke li mete yon grenn moun nwa, yon grenn moun azyatik, yon grenn moun LGBTQ, yon grenn moun nan chak, si w vle, kominote sa yo, pou l fòme yon gouvènman, pou l fòme yon antrepriz, pou l fòme yon konpayi, eksetera, òganizasyon, li di w ke enklizyon an fèt, li di w ke se sa lideyal. Men nou wè trè byen, avèk egzanp m sot ba w lan, lòske w ap fè yon bagay pou pote fwi, premyè motivasyon nan lavi, se pa koulè moun nan, se pa kijan je l fèt, kòman cheve l ye, e kòman l mache, eksetera. Men premyè bagay ki konvyen nan tèt ou, se èske l gen konpetans pou sa ke l ap fè a. Mentnan, lè w pran egzanp sa, w pral konprann trè byen ke a politik idantite ke mesye liberal demokrat yo ap pouse an, li pa gen tandans vre pou rann le byen piblik, si w vle, m ta di aksesib vrèman. Li pa gen tandans vre pou rann o pli gran nonb, vwala, le byen. Donk li gen tandans plito pou pouse pwòp ajennda l, men se pa nan ide vreman pou ede le pli gran nonb. Paske si w pral mete yon moun pou ede nan konpayi, nan antrepriz, nan gouvènman, nou atann ke moun sa ka bay rezilta. Men jeneralman, jan n di an deja, se yon fasad ke l ye, ki pa gen ankenn bagay I mean, konpetans kòm premyè egzijans pou fè chwa sa yo. Nou sot sonje sa la, tou resaman, te gen yon jij ke yo t ap denome youn nan pi gran, yon jij ke yo t ap, an di, li te chwazi nan pi gran haute cour de justice peyi a. Enben, lè jij sa te rive devan kongrè a, nèg yo t ap poze, mesye dam yo t ap poze jij la kesyon pou yo ka apwouve li. Epi youn nan kesyon ke yo te poze l, yo te mande l, Qu'est-ce qu'une femme? What is a woman? Kisa yon woman ye? Jij la se yon fanm, yo mande fi a, yo mande jij lan, kisa ki yon fanm? Kòman w defini yon fanm? Li di l pa konnen. Li di l pa konnen. Paske li di ke li pa dakò ak nosyon ke yon fanm se yon, nou ta ka di, se a la baz konstitye dògàn feminen ke nou tout konnen deja. Non. Yon fanm gen dwa relatif, li gen dwa pa fèt fanm, li vin devni fanm. Nou konn sa deja avèk fenomèn transjan, eksetera. Mentnan, jij sa pa gen, m ta ka di, boldness, oubyen kouraj, oubyen lucidité d'esprit, si w vle, pou l defini yon fanm jan Bondye wè fanm nan. Oubyen jan fanm nan vini tou natirèlman. E menm si w pa ta kwè nan Bondye, nèg k ap pran pòz yo pa kwè nan Bondye, anpil nan yo, yo onèt ase pou yo konprann ke yon fanm oubyen yon gason, se deja dan ou wè sa depi o kòmansman, depi a la nesans, ou konnen se yon fanm li ye. Donk, kèlkeswa teyori k ap vini pli ta, k ap vin defini, ki di li gen dwa fèt nan kò fanm, li pa yon fanm, li gen dwa fèt nan kò gason, li pa yon gason, sa se de la blag ke l ye. Se pa vrè. E m te fè sa deja nan emisyon antesedan yo, m te montre w ke nan diferans ant yon fi biyolojik, yon fanm biyolojik, yon gason biyolojik, gen plis de 6500 diferans biyolojik nan kò de moun sa yo. Tande byen, plis de 6500 diferans biyolojik ant kò on fanm avèk kò on gason. So, lè on moun kanpe devan w pou l di w on fanm, sa depan, ou gen dwa fanm, ou gen dwa gason alafwa, ou gen dwa pa okenn pwoblèm sa, ou gen dwa fanm ou devni gason, ou gen dwa gason devni fanm, se de la blag ke sa ye. Sa pa janm fèt dan lide premyè du Créateur, e deja a la baz nou konnen trè byen Dieu créa l'homme et la femme. Donk, viktwa Trump lan, medam, mesye, se viktwa, jan n di an deja, sou tout ideyoloji sa yo, e moun yo vin twouve yo ke se pa paske yo vote pou Trump, paske yo apwouve karaktè Trump a 100 pou 100 kòmsi l se yon modèl moral a swiv. Nou te di w sa deja depi o kòmansman. Men viktwa sa, li senbolize plito yon viktwa sou jan de ideyoloji ke misye ap pouse nan sosyete a. Ou wè li? Oubyen sa l sipòte. Mentnan, nan deba ki te fèt la, medam, mesye, m pa konn si w ka raple w sa, dènye deba ki te opoze Trump avèk Kamala Harris lan, ou sonje te gen yon jounalis, David, m pa sonje siyati misye, ki te ap monitore deba sa, ki te poze kesyon an pou te mande èske yo, li poze a tou lè de kandida yo, èske yo pou Ikrèn genyen gè a fas a Larisi? Ou sonje kesyon sa, nèspa? Enben sa, ou sonje m te fè yon kòmantè sou sa nan emisyon oubyen nan epizòd ke m te fè pa la swit de deba sa, m te di w ke kesyon sa se yon kesyon ki loaded ke l ye. Sa vle di se yon kesyon ki chaje avèk yon presipozisyon. Yon kesyon ki chaje avèk yon presipozisyon, se yon kesyon ki mal pati. Ok? Se tankou yon moun ki wè w l ap gade w, li di w, èske w te manje pen ou sot vòlè a? Ou wè sa se yon kesyon ki gen yon presipozisyon trè fòt, trè strong, trè fos dèyè l. Èske w te vòlè pen? Non, ou pa t vòlè pen, se nan yon makèt ou t ale, ou peye avèk kòb ou, ou manje pen w. Men moun nan vini, l di w, èske w te manje pen ou sot vòlè a? Sa vle di ke si w di l wi, se ke ou te vòlè l vre. E si w di l non, se ke ou te vòlè l, men ou poko manje l. Ou konprann byen? Sa vle di se yon kesyon ki gen anpil chaj ladan l. Yon chaj, si w vle, akizasyon. Lè jounalis la poze 2 kandida yo alepòk, Donald J. Trump avèk Kamala Harris, èske yo ta renmen pou Ikrèn genyen gè a ou pa? Enben, se yon kesyon, jan n di w la deja, ki gen presipozisyon ladan, paske ofinal, sa yo te di w, jan n te di w la deja nan epizòd antesedan yo, nou te di w ke kesyon sa a, li sipoze ke Ikrèn ka gen yon gè fas a Larisi. E piske kesyon an sipoze ke Ikrèn ka gen yon gè a Larisi, nou di w yon sèl fason sa ka fèt, se yon gè mondyal pou wi, se sa l sipoze. Paske Ikrèn pa gen gè ni kapasite militè, ekonomik e otre pou ta gen yon gè fas a Larisi. E pou sa ta fèt, se, nou ta di se tout fòs Oksidan an pou ta jwenn avèk Ikrèn pou konbat Larisi pou fè l. Men yo pa di w sa nan kesyon an. Yo pa di w ke se yon gè, eksetera, nikleyè, bagay k ap fèt. Men yo sèlman di w Ikrèn, èske pou Ikrèn ta gen gè a? E kisa w wè kèlke semèn aprè? Aprè n fin fè epizòd sa, kisa w wè kounye a la? Jodi a la, n ap pale, bon, se pa nou, n ap tande e potansyèl danje ke sa reprezante ant e Oksidan an jeneral avèk Larisi. Larisi de Poutine ap menase, ke l ka detwi, ap menase a tou moman la, l ka lage bonm nikleyè, eksetera. Li fè modifye pwotokòl nikleyè an plizyè repriz. Li deja jwenn alye li ki se Kore di Nò, ki voye plis de 10 000 sòlda vin jwenn li Larisi pou konbat kont Ikrèn. Kounye a l sot fè yon alyans la avèk Iran pou voye materyèl e sòlda ba li, pou l kapab fè fòs li la pou l konbat avèk Oksidan, eksetera. Sèl moun kòm gran alye l ki poko foure tèt li, an ta di danble nan kesyon an, se Lachin. Men nou konnen Lachin gen dwa ap jwe diplomasi toujou la, ki è trè bon pou evite sa e toujou ap raple o kalm, eksetera. Donk, nou wè klèman, guys, politik neyoliberal la oubyen politik iltraliberal demokrat lan, li pa t lòt bagay ke mennen tou dwa vè yon gè. E sa tèlman klè ankò, ou jwenn yon gouvènman ap soti, ou gen mwen de 2 mwa pou w bay pouvwa a yon lòt gouvènman, ou pwomèt ke w ap bay li nan yon tranzisyon peaceful tranzisyon, sètadi yon pè, yon tranzisyon pasifik. Anplis de Sa ou fèk di an la, se lagè ou ba li kòm eritaj, ou yon potansyèl gè. Medam, mesye, je vous dis, nou n ap priye nou menm ki kwè nan Bondye, ki kenbe syèl la avèk tè a, ki toujou chita sou twòn li, malgre sa lèzòm panse yo ka fè, sa se kreyasyon Bondye li ye, lèzòm pa ka detwi l lè yo vle, san pèmisyon iltim de Dye. Donk nou menm k ap priye, an nou priye trè fò guys, paske vrèman, m regrèt pou n di nou sa, e latè menase, oubyen sivilizasyon an menase. Yon gè nikleyè pa gen pèdan, pa gen ganyan ladan. Tout moun pèdi nèt. Pa gen ganyan ladan, eskize m, tout moun pèdi nèt. Paske kote yon bonb nikleyè tonbe, medam, mesye, lavi pa fèt la ankò. Ou konprann byen sa m di w la, oubyen l ap pran dè santèn dane, si w vle, pou lavi fèt la. Dayè, bonb nikleyè ke Ameriken te lage, nou sòm an Dezyèm Gè mondyal, o Japon, a Hiroshima e Nagasaki, e yo di w ke sa pran plis ke 60, bon, sa fè anviwon 70 an, yon bagay konsa. Men, jiska prezan, gen dè zefè segondè k ap fèt nan zòn sa a, kote ke moun k ap fèt ap difòmasyon, eksetera. E tè a tou, tout bagay chanje, eksetera. Ò, bonb ke nèg yo gen la kounye a nan moman m ap pale avè w la, ke se swa Larisi, ke se swa Etazini, ke se swa lòt pwisans nikleyè yo, pwisans bonb sa yo, 100 fwa, m pa di w 2 fwa, m pa di w 3 fwa, m pa di w 4 fwa, 100 fwa siperyè a pwisans bonb nikleyè ki te lage, medam, mesye, dans la Seconde Guerre mondiale par les Américains sur les Japonais. Donk, ou wè nan ki sa la a, ou menm ki pran bagay sa k ap pase la a la lejè, kòmsi bonb nikleyè a pou ou panse se yon katouch k ap tonbe, eksetera, kèlke pa, oubyen yon bout wòch. Non, se pratikman la fin de la civilisation, se pratikman la fin du monde. En un sens. Donk, an nou rete vijilan, an nou rete nan lapriyè, paske nou konnen, o final, se Dye ki gen kontwòl tout bagay, e nous autres ki konfyan, ki se kwayan, konfyan an Jezikri, le nom au-dessus de tout autre nom, nou konnen trè byen, à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde, Poutine et ses alliés, le monde et ceux qui l'habitent sont à l'Éternel. Et le cœur du roi est entre les mains de l'Éternel. Sa vle di nou pa gen pou nou pè ni krent, sinon pou nou fikse je nou sou Mèt la, toujou, chak jou, chak segonn, chak minit, chak è, pou nou konnen ke lavi nou depann de li e n ap fè tout sa n dwe fè pandan ke li atribye nou vi sa, o non de Jezikri de Nazarèt. Guys! M ta vle fè epizòd sa plis long toujou paske m tèlman gen bagay ke nou te ka pale jodi a la pa rapò a dènye evènman sa yo k ap fèt la la ke n ap gade otou de nou menm nan kesyon evènman kouran yo otou di mond. Men kite n fè yon lòt epizòd yon lòt fwa e n ap mande yon grenn bagay. Sonje ale nan deskripsyon videyo sa e li atik ke nou pral mete, nou mete anba la pou li, ki gen rapò a idantite, eksetera. Nou gen yon lòt atik tou nou kapab mete, ki pale de kesyon zam isi Ozetazini, kòman moun wè bagay sa, nou ekri sou sa tou. E petèt ke yon lòt fwa n a fè yon epizòd sou sa pou nou pale w kesyon politik zam nan tou. La ankò, nèg yo fè politik avè l. Yo fè yon pakèt politik avè l, yo pa vle wè reyalite a. By the way, Izrayèl se youn nan peyi kote tout sivil prèske gen zam sou yo y ap mache, men ou pa tande de ka de tuerie, de ka, si w vle, kote moun ap mouri pa bal vire tounen an Izrayèl. Why? Because a la baz, se pa zam nan ki pwoblèm nan, non, se kilti la ki pwoblèm nan. Donk, ou gen dwa gen yon sosyete ki vrèman ame, tandiske tout moun respekte dwa moun, tout moun fonksyone dans les limites du possible avèk tout moun. Donk, isit ankò, yo fè yon pakèt politik avèk kesyon zam nan, eksetera, eksetera. Bon, petèt sa se pou yon lòt epizòd. Pou lenstan, medam, mesye, n ap mande w yon grenn bagay, subscribe, pataje epizòd sa avèk yon lòt moun, kòmante, pa ezite kòmante. M jwenn de moun deja ki di m ke yo gade epizòd lan, yo renmen sa k ap fèt lan. Donk, nou apresye sa e nou renmen w anpil tou, ou konn sa deja. Donk, renmen, apresye, pataje. Ou pa gen lòt bagay nou mande w fè pou nou la. Just subscribe. Se sa ki pi enpòtan. Subscribe e sitou, sonje ke Jezikri ap tounen. Ya, se le mesaj le pli enpòtan nan tout sa n di la. Jezikri ap tounen. E youn nan fason lè l tounen, se pa bonjou l ap vin di w, comment ça va, est-ce que tu as mangé du pain au chocolat? Se pa sa l vin fè. Li vin chèche egzakteman moun ki kwè nan li yo, moun ki konfese non l kòm le sèl Seigneur et Sauveur. Paske alafen, tout moun, tout jenou ap flechi devan Jezikri. E nou kòmanse wè sa, wi, yon pakèt gran kòmanse ap rekonèt la suprématie, hein, du Seigneur Jésus. Donk, n ap envite w kounye a la, si w poko fè lapè avèk Kris, se moman pou w ale sensèman. Se pa yon mo pou w ap repete kòm pou repete, non. Sensèman, w ap vini, w ap rekonèt ke ou son pechè, ou fè peche. Nou di w sa deja, pa okipe moun k ap di w ou pa peche. Peche se yon bagay relatif, non. Ou peche, se yon pechè ke w ye. E piske w peche, ou pa ka sove tèt ou pou tèt ou, pou kont ou. Gon moun ki te vini, e sou fòm de Dye, Jezikri, li mouri alakwa pou ou, li bay vi l pou ou, pou l sove w. E si w rekonèt sakrifis sa, e si w admèt ou son pechè, e si w konfese peche sa, n ap sèlman di w, ou konfese w son pechè, e ou aksepte Jezikri nan kè w, e nan lespri w, nan nanm ou, nan tout ou menm, kòm Senyè e Sovè sou tout lavi w, e si w fè priyè sa sensèman, monchè, yon grenn bagay ke m ap rete pou m di w la, bienvenue dans le royaume de Dieu. E si n pa ta wè isit ankò, n ap wè anwo, o non de Jezikri de Nazarèt. E n ap ba w twa konsèy: li Labib ou chak jou, lapriyè chak jou, epi pale yon moun de Jezikri chak jou, osi lontan ke opòtinite a vini a ou menm. Ke Bondye beni w, pase yon trè bòn joune. Ici, votre ami Hamelin. Un plaisir de vous avoir servi, mesdames, messieurs. Suivez toujours cet épisode, suivez toujours ce podcast qui vous est apporté chaque semaine. This is the briefing, an analysis of current events from a Christian worldview. Bye.